Bonjou ou bonswa tout abòne fidèl Techno TV yo, kòman nou ye? Ebyen jodi a mwen kontan avèk nou pou yon nouvo videyo kote ke mwen vin prezante nou yon bèl pwonostik e pou demen samdi an, kote pral gen anpil anpil bèl match e anpil bèl kot tou. E nan okazyon sa nou vin prezante ou yon bèl bèl pwonostik avèk Bitcode pou nou kapab al tante chans nou, pou nou wè kòman nou kapab fè kòb. E aprè anpil tan de poz pa rapò a ti anbarasman ki genyen, bon, jodi a nou retounen e pou nou kapab pataje avèk ou de pwonostik e fyab e pou kapab genyen. Ebyen, pou videyo a pa twò long, nou pral ale trè rapid, kote ke n ap kòmanse an Angletè, e an Angletè avèk ekip Arsenal lan. Ok. E n ap kòmanse an Angletè avèk ekip Arsenal la. Nou konnen ekip sa li menm ki twouve l premye o klasman avèk 50 pwen. E dènye match li nou konnen ki konnen yon defèt fas a ekip Everton nan 1-0. E bon, mwen panse si Arsenal vle chanpyon vrèman, e li pa dwe konnen ni yon match nul, piske li gentan gen yon advèsè ki trè lou e nan do l, ki se Manchester City avèk 45 pwen o klasman. Ebyen, pou rezon sa, nou menm nou pran viktwa ekip Arsenal la, e ki pral jwe fas a ekip Brentford la, ok. Nou pran viktwa Arsenal. E answit, nou pral ale dirèkteman nan ekip e Chelsea. Ok, Chelsea. E Chelsea, ekip sa nou konnen ki p ap twò byen mache nan moman an e ki gen yon advèsè ki trè lou. Bon, ki kanmenm, e pa rapò jan Chelsea ap jwe, e ou vin wè pwa yo prèske ekilibre antre li menm avèk West Ham, piske Chelsea ap pran e ap bese. Ok, Chelsea West Ham, e nou menm nou konnen Chelsea, ekip Chelsea an ki, e Chelsea ki nevyèm o klasman avèk 30 pwen, e dènye match li, li konnen yon match nul, ok. Bon, pou rezon sa, nou pa chwazi pran ni viktwa e Chelsea, ni viktwa West Ham. Nou pran tou senpleman e doub chans ekip e Chelsea an ki pral jwe avèk West Ham, West Ham e United, e nou pran doub chans ekip Chelsea an, ok. E n ap kontinye byen rapid, kote ke nou pral ale dirèkteman an Espay, pou nou kapab ale nan ekip Betis Séville lan. Ok, nou pral ale an Espay dirèkteman, pou nou kapab al jwe ekip Betis Séville lan. Betis Séville ki pral jwe avèk Almeria, e san oubliye ke Betis Séville setyèm o klasman avèk 31 pwen, e dènye match li konnen yon defèt e kont ekip e Celta de Vigo a 4 bi a 3, e Almeria li menm ki 14èm o klasman. Men lè w ap fè yon fich, ou konnen kanmenm fò ou pran yon risk pou kot la e yon ti jan pi elve. E pou rezon sa, nou pran viktwa ekip Betis Séville la, m byen di se yon risk. Li pa enposib, e li pa difisil tou, men sa m kapab mete l nan e ka risk e nan fich la. Ok, nou pran viktwa ekip Betis la ki setyèm o klasman avèk 31 pwen, alò ke e Almeria ki 14èm o klasman. Ok, nou pral ale byen rapid an Frans, n ap kite Espay pou nou kapab ale an Frans, kote nou pral jwe dirèkteman ekip Paris Saint-Germain an. Paris Saint-Germain nou konnen ki pral jwe, ki gen yon advèsè ki pa twò e fay pase sa. E ou konnen ekip sa yo, lè se ak ti ekip, pafwa, pa egzanp, ok, e Paris Monaco, pa egzanp, lè Monaco ap jwe ak yon ti ekip, li fasil pou jwe Monaco ou pèdi. Ou pèdi, pandansetan, e si l ap jwe ak Paris, wè, li jwe viktwa Paris, lè w pa kwè, ou tande li bat Paris. Men sa pa yon rezon pou n inyore Paris ki se li ki pi gwo ekip an Frans, kote ke Paris li menm ki premye avèk 54 pwen, alò, e dènye match li, e Paris, dènye match li konnen yon viktwa fas a ekip Toulouse la, e kote ke li te bat 2 bi a 1, e Monaco, bon, m pa sonje plas Monaco, men m panse Monaco pa twò ba o klasman. Bon, nou jwe viktwa ekip Paris a, bon, sa gen yon ti risk tou, paske nou jwe. Viktwa ekip Paris Saint-Germain an. Ok, nou pral ale byen rapid an Itali kote ke nou pral jwe. Nou pral ale dirèkteman nan ekip Roma a. Roma ki twazyèm o klasman avèk 40 pwen. Roma ki twazyèm avèk 40 pwen. E Roma ki pral jwe avèk ekip Lecce an, US Lecce. Bon, nou pap prale twò lwen, nou pran tou senpleman doub chans ekip Roma an, ok. Nou pran doub chans ekip Roma, ok. Bon, entènèt la fè yon ti lan, n ap pran yon ti pase, ok. Nou pran doub chans Roma. Doub chans, se, non. Ok. Ok, nou pran doub chans ekip Roma a. E bon, m panse, aprè anpil tan de poz, nou pa chwazi ale fò, nou pa chwazi ale wo, se konsa nou mete fen nan fich jodi a, e kote ke Bitcode la li menm se 76 17 20. Bitcode la se 76 17 20. E si pa egzanp ou rantre Bitcode la, si pa egzanp ou rantre Bitcode la, ou wè li pa moute, sa vle di yo di w li pa bon, pa ezite di nou sa nan kòmantè piske li ka gentan chanje. Nou menm n ap voye, n ap revoye nouvo Bitcode la pou ou, pou kapab al fè fich ou, ok. Pou kapab al fè fich ou, ok, nou kapab al prezante ou fich la. Montre ou fich la, kòman sa ye, ok. Men ni se viktwa Arsenal fas a ekip Brentford lan, viktwa Betis fas a Almeria, viktwa Paris Saint-Germain fas a Monaco, epi viktwa doub chans Chelsea fas a ekip West Ham United lan, epi doub chans Roma. Bon, se konsa nou pati pou jou a. Bon, m espere e nou konprann e nou al tante chans nou pou nou pa regrèt, e san oubliye pou e abòne e pataje, kòmante, e pou kapab ankouraje nou nan travay la, e envite zanmi ou konnen ki se tizè paryaj, tizè foutbòl, e sou chèn sa pou yo kapab jwenn bon videyo, pou yo kapab distrè yo. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.